Mwen avè yo, mwen elwanye m avè yo, e se konsa l te toujou ye. Donk, m pa konn lavi pèsòn, m pa konn lavi ni Jenny, ni Fedna, m pral fè ti pale de yo a. E mwen menm, m ap fè yon ti pale de tèt mwen lè m te fenk parèt. M swete tout moun tande e byen konprann sa m di an pou yo pa pran sa pèsonèl. Donk, kisa li ye? Avan m di sa m pral di an, lè m te fenk parèt nan sinema, donk, jodi an, tout moun wè l e tout moun ta renmen menm jan avè m. Nan yon sans, lè m te fenk parèt nan sinema, m sonje m te jwe Se Fòt ou Manman. Nan Se Fòt ou Manman te gen Milova e Widiana. De moun sa yo pa t janm te ka zanmi, moun sa yo te toujou ap fè zen. Donk, nan Se Fòt ou Manman, m te ka di, m te soufri anpil. Nan ki sans mwen te soufri anpil? Paske de medam sa yo te nan zen, yo te vle, si Milova, Widiana nan zen, Milova vle pou m kanpe avè l. Oubyen Widiana vle pou m kanpe avè l, e mwen menm mwen s on moun ki pa konsa, m pa konn afè moun, m pa konn sa yo t ap regle, mwen pa chwazi kanpe a pèsòn, yo tou lè de te vin èlmi m pou sa, paske Widiana panse lè m avèk Milova m ap pale l mal, Milova panse lè m avèk Widiana m ap pale l mal. Donk, m t ap jwe nan pwojè yo, men yo pa t zanmi m paske yo te toujou konnen, yo te toujou panse mwen konn ap pale yo mal, mwen nan zen. Brèf, pou m rive jounen jodi an, lè m te fenk parèt mwen te nan pwojè Milova e mwen te kwaze Widiana, men mwen te toujou konn swiv Fedna avèk Jenny. Depi lè m parèt, m wè kijan de moun, m wè kijan kòmsi, kijan y ap fonksyone, m wè kòman bagay lan ye sou entènèt lan, m di a, si Milova Kòmsi, paske l t ap fonksyone avè m, li te bezwen pou m te chwazi kan pa l, pou m te kanpe avè l, pou m pa t pale a Widiana pou li, m pa t chwazi fè l. E pa pandan m ap fè ti siksè a, pou m pa konn ni Fednaelle an pent, an penti, pou m pa konnen ni Jenny Queen, pou mwen gentan kouri chwazi yon kan. Epi vrèman vre, mwen te rete, mwen te rete la, m ap swiv, m ap swiv, m ap swiv, epi vwala, m pa gen yon kan nan sinema a. Non cheri, kòmantè pa ka fè m pa pale paske sa m pral di an li enpòtan e m panse gen yon pakèt moun k ap pran leson nan sa m ap di an. Donk, m pa chwazi yon kan. Sa k fè m pa t chwazi yon kan? Paske lè m te fenk parèt, m te jwenn Fednaelle avèk Jenny Queen anlè. Donk, te gen yon zen, oubyen m pa konn sa k te genyen, men yo te anlè. Kanmenm, yo te pi wo pase m, yo pi wo pase m jiskaprezan, paske m vrèman kontan sa y ap fè, travay y ap fè a. Men, pou m rive kote m vle rive a, se jounen jodi a gen yon pakèt aktris ki pa anfòm, ki pap fè pwogrè. Poukisa m ap di l klèman? Lefèt ke Jenny Queen avèk Fednaelle gen yon zen yo kenbe anlè a la, se yo, se zen sa tou ki vrè, ki fè yo kote yo ye jodi an tou. Donk yo te ka fè siksè, yo te ka pi lwen, men zen sa fè yo gon lòt nivo. Poukisa m di sa? Lè kòmsi ou parèt nan sinema, ou jwenn Jenny Queen a Fednaelle konsa, yo anlè epi nou menm nou anba. Ou ale w kanpe anba dèyè Jenny Queen oubyen w ale w kanpe anba dèyè Fednaelle. Kounye a si ta gon pwoblèm antre ou menm avèk moun sa yo, ou menm ki kanpe anba dèyè yo a, imedyatman w chwazi kòmsi pale avèk lòt moun nan, tout fanatik yo ap di w trèt. Imedyatman w pa zanmi avèk moun sa ankò ou te anba l la, tout fanatik pap vle asepte w, yo pap vle renmen w paske moun yo te renmen an se li yo renmen, moun yo renmen an se Jenny Queen, moun yo renmen an se Fednaelle, ou menm yo pa renmen w, yo jis ba w love paske ou kanpe anba Jenny Queen, yo ba w love paske w kanpe anba Fednaelle, men moun yo pa renmen w vre, yo apresye w paske ou kanpe anba moun yo renmen an. Imedyatman moun yo renmen an ou ta gon pwoblèm avè l, tout moun pral di w trèt, tout moun pral di w sesi, tout moun pral di w sela, tout moun pap vle wè w. M vle fanatik yo fè ti lojik sa avè m, paske gon pakèt aktris nan moman ki regrèt le fè ke yo te chwazi kan, e gon pakèt moun ki toujou ap ekri m, yo di Christoo, se jounen jodi an m ap wè sa w te konn ap di an, ou pa nan chwazi kan, paske ou menm ou pa konn moun. Ban m di nou yon bagay, m pa konn lavi Fednaelle ni an pent ni an penti. M pa konn lavi Jenny ni an pent ni an penti. Ok m gen chwa m pou m chwazi yon moun, pou m renmen yon moun. Men lefè ke se de bèl aktris yo ye, m pa gen pou m vin monte sou entènèt lan pou m vin bay youn love plis ke yon lòt. Paske yo toulède ap fè menm travay la, sa ka rive m renmen youn plis ke lòt. M fè w wè l an prive poukisa paske m pa yon fanatik mwen menm. M pa fanatik ni Jenny ni Fedna. M se yon aktris menm jan avèk yo mwen renmen travay y ap fè a. Donk m pa ka moute sou entènèt lan pou m vin montre m plis renmen Jenny ke Fedna. Pou m vin montre m plis renmen Fedna ke Jenny. Imedyatman ou montre ou se yon aktris. W ap fè menm travay avè. avèk yo, ou montre w renmen youn plis ke lòt, ou limite tèt ou. M vle nou konprann sa m di an. Ou limite tèt ou. Poukisa w limite tèt ou? Paske imedyatman ou renmen sa, ou se yon aktris, ou kanpe anba l, ou pa ka pi wo pase l. E si ou renmen l, ou pwouve l sou entènèt la, ou fè tout moun konnen ou pi renmen l, ou anba l, anba l ou ye. Y ap toujou wè w anba l. Imedyatman ou ta fè yon erè, w ap desann, ou p ap janm monte. Pa panse lè w renmen Fednaelle ou vin pwouve l sou entènèt lan. Ou montre tout moun ou renmen Fednaelle epi yon jou ou ta deside trayi l oubyen ou ta deside fè zen avè l ou panse w pral moute ke l. Non! W ap desann pi ba ke kote w te ye a paske yo p ap janm kite w pase moute l. Pa panse ou renmen Jenny Queen, ou renmen travay l ap fè a, ou pwouve l sou entènèt lan, ou montre tout moun se a Jenny Queen ou rete, w ap minimize Fednaelle pou Jenny Queen. Imedyatman ou ta gon pwoblèm ak Jenny Queen, pa panse sa w pral di paske w te konn enfòmasyon de li, ou konnen l te bouzen, oubyen w konnen l te sesi, ou konnen l te sela. Tout sa w konnen de li yo, sa se nan may ou yo ye, menm ke w ta mete tout sou entènèt lan, ou p ap janm monte pi wo ke Jenny Queen paske w te anba l. Ou p ap janm depase Jenny Queen, w ap desann anba nèt paske fanatik li yo, yo renmen w. Fanatik, ban m ban nou ti bagay trè klè. M ap pran yon ti egzanp, m pa vle pèsonn moun pran l pèsonèl tou. Ann pran egzanp Lion avèk Fedna. Lion te fenk t ap parèt nan sinema, tout moun potko konnen l. Lefèke l fè bòz la avèk Fedna epi yo vin renmen tout bon, tout moun vin konn Lion. Men Lion toujou la, Lion toujou anba Fedna. Kounya lefèke bagay relasyon sa kraze kounya, popilarite Lion genyen an se Fednaelle ki ba li l. Donk Fednaelle bay Lion yon popilarite jounen jodi an li ka jere l paske yo pa ansanm, yo konn Lion konn kòman pou l jere l, li jere l nan fason pa l. Se menm jan an tou, n ap pran egzanp mwen menm avèk Fedna. Si mwen menm mwen te fanatik Fedna, mwen fanatik Jenny, mwen montre m vin sou entènèt lan m ap denigre Jenny pou m monte Fedna, m ap toujou rete la anba Fedna. M p ap janm depase Fedna. M ap rete la anba Fedna. Poukisa? Paske m montre m renmen Fednaelle, mwen sesi, mwen sela m ap ba l love, swa pou m chache vizibilite oubyen pou m renmen l tout bon vre. M ap still ret la. Men tout popilarite mwen menm ki anba la m ap genyen se Fednaelle ki ban mwen l.